Pou ou menm se jis yon videyo konsa konsa King Sweet soti a? Enben nan videyo sa m pral fè w sezi, m pral fè w fè yon pakèt dekouvèt ke w pat janm konnen. Videyo King Sweet lan kòmanse konsa, avèk yon son ki vrèman tris epi nou wè atis la ki kanpe ki bay do avèk yon fòmil rad sou li. C'est King Street, bande d'enfoirés. An nou fon ti kanpe la. Rad ou wè atis la abiye a, se yon straight jacket. An fransè yo rele l camisole de force. Li son rad espesyal ki fèt avèk twal ki solid ak anpil senti oubyen bouk dèyè pou mare ponyèt moun yo pou yo pa ka deplase. Ban m eksplike nou byen pou n kapab konprann. Rad sa nou wè sou King Street lan, tradisyonèlman, yo toujou itilize rad sa yo nan lopital psikyatrik oubyen tou yo itilize yo nan prizon pou yo kapab imobilize moun ke yo konsidere kòm yon danje pou tèt yo oubyen pou lòt moun. Si nou prale nan kontni atistik rad sa ki sou King Street lan, yo souvan sèvi avè l pou senbolize fou, presyon mantal, laperèz, prizon enteryè, oubyen batay avèk pwòp tèt pa w. An rezime, lè King Sweet itilize rad sa nan mizik li pou l pale de lanmò manman l, li vle montre vizyèlman kijan l santi doulè a twò fò pou li, jan l pa ka kontwole emosyon l, jan l vin santi l s on prizonye nan tèt li avèk nan chagren li. Depresyon vin pi bon zanmi m. Depresyon vin pi bon zanmi m. Gad kòman atis la ouvri mizik lan avèk on pil doulè menn, anpil remò. Pawòl sa yo e pa jwèt, s on chay moun santi nan nanm yo. Atis la ap pale avèk tout kè l, l ap esplike on verite anpil moun pa janm oze pale yo fò. Blese k pa parèt deyò yo, men anndan l ap wonje w, l ap manje w. M sonje m te di w orevwa men vizaj ou tache nan lespri m. Atis la ap pale de yon orevwa k pa janm fin ale, vizaj moun li te pèdi a kontinye ap viv nan lespri l chak jou. Vizaj manman atis la vin tounen yon fantom nan memwa l, yon imaj ki p ap janm efase pou li. Sa s on senbòl lyen etènèl ant de moun. Kyèt, gad kòman yon mizik chaje emosyon ladan l. Atis la ap rap, ou ka wè nan zye l, s on kè k ap vide doulè atè, s on kè k ap jemi, yon kè k ap deklare tout sa k anndan l, tout sa l santi k ap wonje l. Padone m si w wè m ekri lè w fèt sou po m. Kyèt, mesye! Gad yon metafò atis la itilize. Misye fè tatou dat manman l te fèt sou po l. Pou mwen menm, li fè l kòm yon siy de padon. On rapèl ke lanmou l gen pou manman l lan ap rete pou toutan. Tatou a vin tounen yon mwayen pou l kenbe kontak ansanm avèk manman l. Li se yon fòm de padon. On memwa pèmanan ki ekri sou kò l. Sa vre, l p ap janm efase avèk letan. Lòt moun te gen chans wè w te pase, m pa t gen chans menm tande w. Sa se youn nan pi gwo doulè pèsonèl atis la. Pafwa se pa lanmò a sèlman k fè mal, men se fason w aprann nouvèl la, san yon dènye kontak, san di moun nan yon dènye pawòl, san touche moun nan pou yon dènye fwa. Pafwa m santi m biza, m pa vle pyès moun apwoche m. Oh my God! Sa esplike izòlman depresyon pote. Lè yon moun fè eksperyans doulè konsa, li vin fèmen tèt li pou pwoteksyon, li chape lwen menm moun ki ta ka pote yon solisyon pou li. Leson sa mwen aprann, m souri ak yon sèkèy nan kè m. Leson sa mwen aprann, m souri ak yon sèkèy nan kè m. Imaj sa se yon pwezi nan mitan mizik la. Souri a reprezante fasad piblik la, men andedan l li pote yon sèkèy, senbòl lanmò ak pèt. Sa se kontradiksyon ki pi pwofon nan depresyon an. King Sweet pa sèlman rap, li ekri yon temwanyaj pèsonèl ki tounen yon liv ouvè sou doulè pèdi yon moun ki chè pou ou. Yon verite ki pote fòs avèk tout reyalite depresyon an. Se yon mizik ki depase amizman, yon terapi ki pale pou tout moun ki deja travèse soufrans sa yo. N ap fini la pou nou di mèsi avèk ou menm ki te pran san w, tan w pou gade videyo sa a. Pa bliye kite yon kòmantè pou kapab di kisa w panse de reyaksyon videyo sa a. N ap kwaze nan yon lòt videyo. M kriye twòp, m sonje w.